Dènye klarifikasyon m bezwen fè pou moun yo, moun yo pran bagay la, yo konplike l, yo konplekse l, yo rabodaye l. Se kesyon lè w t ap fè entèvyou avè m nan, m te leve devan w nan. Non, m serye, ou mèt defann misye. Non, ou pa ka. Non, ou mèt defann li. Non, ou pa ka, ou pa ka, bon. Pale tonton, ban m di moun yo, entèvyou sa fèt, se nan premye estidyo ke m te gen Petyonvil. Se pa Miami m premye fè estidyo pou Guy Wewe Radio a. Ou mèt di l fò, ou mèt di l fò. Ya, se te yon fim, mwen menm avèk Jesifra, yon fim Zero Faute Production te sanse, Sifrael, pitit Jesifra te reyalize, epi mwa Jesifra te jwe nan fim nan, epi Guy Wewe te jwe nan fim nan tou, epi n te bezwen fè yon buzz. Men, apre m fin fè li, ke l fè m mal, paske m ap gade yon moun ki trè poze, tankou Guy Wewe, e mwen menm s on modèl pou jèn k ap leve. Lè a chak fwa m tande yon moun di m konsa, Dezirab ou te leve nan yon entèvyou, Guy Wewe t ap ba w, sa fè m mal. Mezanmi, pa t gen bagay konsa menm. S on bagay ke mwen, Jesifra, Sifrayèl, Guy Wewe, nou te planifye. Epi pou moun ki te panse m te gen kont ak Jesifra yo tou, Jesifra s on moniman k ap viv. S on lejann, on living legend li ye. Mesye, sa pa gen moun ki ka genyen. Tout se te teyat nou t ap fè pou n te fè fim nan fè moun. M pa gen pwoblèm pèsonèl avè. Dayè, tout moun renmen m, m pa ka rayi moun. Guy Wewe s on jèn k ap travay ke m dwe l anpil respè, e se youn nan bagay ki motive m pou m vin la, pou m vin klarifye bagay sa. Gen anpil moun se negativite a n ap chache. Enben, pa t gen bagay konsa ditou. Mwen ak Guy Wewe pa t janm gon bagay pèsonèl. S on bagay ke nou te prepare. E si toutfwa l te ofanse kèk moun, mwen menm m mande nou eskiz. Se te ide pa w. Wi, se te ide pa mwen. Jesifra te Nou tout te ansanm, nou tout te ansanm. Lè n fin fè entèvyou pa w la, on semèn aprè, entèvyou ak Jesifra soti. Vwala, vwala. Donk, piske ou nan fim nan, Jesifra nan fim nan, nou t ap fè pwomosyon pou fim nan. Tout moun te okouran de sa k ta pral fèt. Tout moun te okouran de sa k ta pral fèt. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di pa t gen ni pwoblèm avèk Jesifra, ni pwoblèm ak Guy Wewe. Ki gen ant ou menm e Jesifra, paske de komedyen. Kiyès ou site non? Jesifra. Ah, bon. Ki rapò w avèk misye? Bon, m kwè ke, bon, nòmalman, bon, m konn pèsonaj la, men l pa zanmi m. M chwazi pa pale de li tou. Men kijan n fè retwouve nan menm fim? Bon, se petèt se reyalizatè a, li fèt Valcourt, ki petèt te rele mwen, yon staff ki te rele mwen, ki Zero Faute Production. Lè nèg yo rele mwen, nèg yo chita avè mwen, nèg yo pwopoze m pwojè a. E mwen, m twouve m ladan l, epi m di pa gen pwoblèm, m ap jwe l. E à mon grand étonnement, epi sou sèn nan m wè sitwayen an. Men nòmalman, si m konn misye te nan fim nan, m pa t ap jwe l. Poukisa? Si n ap pale de Jesifra, se yon komedyen anpil moun konnen an Ayiti ki fè anpil siksè. Bon, jiska prezan, jiska prezan m pa ka, mwen di w ke mwen konn pèsonaj la, e mwen rekonèt li, men l pa zanmi m. Lè yon nèg pa zanmi mwen, m pa chwazi pale de ou. Bon, n ap vin sou sa a, sa a trè enpòtan, se yon aspè m pa t konnen, men. Epi fò m di w tou, lè w ap pale de Tonton Dezi a, ou pa pale de yon komedyen nasyonal, w ap pale de yon komedyen entènasyonal. Donk ou vle di Jesifra se yon komedyen nasyonal? Non, mwen di w lè w ap pale de mwen, mwen di w konsa, lè w ap pale de mwen, li pa enpòtan pou pale de mesye a, paske mwen menm mwen vin la pou m pale de, pou movie a, The Mystic of My Life, Le Rêve de ma vie. Franchman, mwen pèsonèlman, nan kad wòl mwen kòm jounalis, m pa ka kite yon moun ke m ap fè yon entèvyou avè l minimize. Non, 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 de menm manyè, non, non. Si m ap fè yon entèvyou avèk Finel Bakou oubyen Jesifra, m p ap kite misye minimize w. Bon, nòmalman, il semble ke w pa, bon, ou vin defann mesye a. Se nòmal pou m defann paske l pa la. Ah ben ok, rete defann li, bon nou menm n ap fè yon kite. Non, mwen, non, non, m serye, m serye. Non, m serye. Ou mèt defann misye. Non, ou pa ka. Non, ou mèt defann li. Non, ou pa ka, ou pa ka, bon. Bon, mwen pèsonèlman, m pa t ap janm aksepte ke Corvens Rouzier, Jesi e Dezirab pale mal de yon ikon, nou ka di, ke nou vle ou non. Jesi.